Epi misye egoyis an menm tan. W ap gade, li chita sèlman li menm avèk pitit fi pa l la, l ap pale ansanm avè l. Konsa, li di l, kot tablèt ou a, al chèche l montre m. Pou m gade yon bagay ladan l. Lè pitit fi misye a parèt avèk tablèt pa l la, epi misye di, tablèt ou a, l kòmanse fini wi. Ou konn sa m pral fè pou ou? M pral chanje tablèt pa w la avèk tablèt pa sè w la. Ou dakò? Ti pitit li a menm reponn wi. Pitit misye a menm jan ansanm avè l. Pitit misye a te ka di non, pitit misye a menm di, m ap byen kontan sa papa, chanje pa m nan pou mwen paske sa ekran sa prèske kraze. Papa a di enben oke pa gen pwoblèm, m pral chanje l pou ou. Paske kay sa se mwen ki mèt li, sa m vle k fèt ladan l se li menm ki pou fèt. Sè w anndan, konsa l rele lòt pitit lan, li di l vini m pale w. Li rele l, epi li di, kot tablèt papa w te pote pou ou a? Li di, li la. Al pran l pot ban m wè. Epi w vin avèk tablèt la vin la, ou pa menm montre m li menm. Epi, misye kontinye ap pale a pitit li a, li di, pa enkyete w. Tout bagay pral mache, m pral chanje tablèt la pou ou. Paske ou pa ka kenbe vye tablèt sa nan men w. Sè w pi gran pase w, donk li plis ka kenbe sa de preferans. Se konsa, li di, lè m fin ba ou l, pa pran l, pa ba li l ankò non. Ti pitit la parèt avèk lòt tablèt la nan valiz lan, jan l te ye a. Epi l di, pa la, kenbe sa a toujou. Li rale tablèt pitit la, lòt ti pitit la nan valiz la, epi l ap gade l, l ap di, li bèl vrèman wi, li di l, kenbe sa. Epi l di konsa, ban m di w yon bagay. Ou konnen sè w pi piti pase w, m ap chanje tablèt ou a avèk pa l la. Ou konnen pa w la pi nèf, donk fòk ou tolere sè w. Epi ti pitit la di non, m p ap dakò non, paske lè pa sè m nan te la, ou pa t janm vle m manyen l. Ou pa t janm vle tablèt sè m nan vin nan men m. Kounye a, si papa m fè efò l pote yon.